Frères et sœurs et amis en Jésus-Christ, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Pasteur Steve qui vous salue et qui vous dit bienvenue à notre programme Frères et sœurs, Christ capable. Notre passage pour cette semaine est le même, et Jean chapitre 14, les versets 2, les versets 3 et 4. Nou ap envite w pou li avèk nou. Et tout de suite après, chers amis, c'est va la prière. Et voici la lecture de la parole de Dieu. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Amen. À présent, chers amis, nou prale ansanm devan le trône de la grâce, nou pral priye le Seigneur. Nou ap mande w pou priye avèk nou e nou va priye pou notre pays d'Haïti, priye pou les gouvernements établis, les missionnaires et toutes les organisations de secours. Nou va priye ansanm les uns pour les autres. Prosternez-vous avec nous, chers amis. Adorable Père Céleste, nou pote rekonesans, nou pote glwa, onè a ou ki, Senyè Dye, sèl merite yo. Nou di w mèsi pou tout sa ke w fè pou nou. O, pandan semèn nan, ou te pwoteje nou, Senyè. Ou te kouvri nou de ta divine protection. Senyè, nou beni non w pou sa. Nou kontinye enplore favè w anvè notre peuple haïtien. O Senyè, notre pays d'Haïti, son gouvernement, e Senyè Dye, tout aktivite k ap fèt ladan li. Nou priye w pou les élections ici aux États-Unis. Nou priye w, Senyè, pou, o, chak òganizasyon, kèlke travay ke w ap fè, Senyè, nou mande w va pran direksyon yo, afen ke w kapab byen pase. Les malades et les hôpitaux, Senyè, les soldats dans les armées, les pasteurs évangéliques, leurs églises, Senyè. Nou priye w pou chak kretyen ki kwè e ki ap espere retou w, Senyè. Nou mande w va ede nou afen ke nou kapab prepare kè nou, o Senyè, pou l'avenir de notre Seigneur Jésus-Christ. Nou priye w pou pwogram Frè e Sè Kris Kapab e nou mande w va ede nou afen ke nou kapab kontinye, Senyè, avèk cette œuvre. Dirije nou, se gras ke nou enplore w, au nom de ton Fils Jésus-Christ, à lui soit le règne, la puissance et la gloire dès à présent et pour l'éternité. Amen. Amen. Encore une fois, chers amis, nou kontan pou nou swete w byenvni nan pwogram Frè e Sè Kris Kapab. Nou kontan pou nou gen tout moun avèk nou semèn nan, ou menm ki devan ekran, ou menm ki ap prepare pou rantre lekòl oubyen al travay. Donk nou kontan pou w avèk nou nan moman sa. E nou kontan tou pou nou akeyi Sè Yvette nan pwogram nan kòm dabitid. Donk nou ap mande Sè Yvette kijan w ye semèn nan. Mwen trè byen, e mwen vle pwofite okazyon an pou m salye tout zanmi frè e sè Kris Kapab yo k ap gade nou koulye la. Wi, donk nou kontan avèk tout preparasyon ke w fè pou w pale avèk nou de yon sijè donk ki enterese non sèlman nos amis en Haïti, men ki enterese pèp yo toupatou, paske mwen resevwa anpil mesaj nan Facebook de moun ki an Afrik, e plizyè peyi d'Afrik, nou ap resevwa korespondans, donk konsènan pwogram nan, e gen anpil moun ki pa janm manke pou gade videyo yo, e ki kontan avèk sijè yo ke nou trete, donk spesyalman avèk enfòmasyon ke ou pote pou yo. Donk nou ap mande w semèn nan kisa w prepare. Yeah, nou konnen se eleksyon ki domine aktyalite a, eleksyon enpe patou, sitou an Ayiti, Ozetazini. Wi. Yeah, so nou ta vle w pale enpe de sa jodi a. Wi, ebyen pou sa ki konsène nou tou, nou kwè ke du tan e ke pèp la kapab gade pwogram sa ke nou ap fè jodi a, donk kapab rete sèlman 3 semèn. de eleksyon prezidansyèl isi Ozetazini. E nou kwè ke an Ayiti, donk sa kòmanse byento avan menm. Epi, donk, gen anpil preparasyon ki dwe fèt e gen anpil moun ki deside ou endesi jiska prezan an se ki a trè a kiyès yo va, donk, chwazi nan eleksyon sa a. Yes, se vre, nou konnen gen eleksyon vrèman k ap rive an Ayiti e isi tou Ozetazini. E nou ta vle mande w poukisa eleksyon prezidansyèl isi Ozetazini li si enpòtan. Bon, ebyen, li enpòtan anpil, li enpòtan anpil. E nou ta di lenpòtans li, donk, se ke Lèzetazini, li plase o sant de tout sa ki ap fèt dan lemonn. E ekonomik, politik, donk mwen kwè ke gen anpil zye ki gade sou peyi Lèzetazini. E mwen kwè ke Bondye li plase peyi a tou pou yon rezon. E donk nou jwenn kounye la, yo ta di se sèl pli grann pwisans ki genyen dan lemonn. E lè ou gade politik Dèzetazini, donk nou jwenn ke non sèlman gen anpil pèp, anpil peyi k ap kopye, k ap kopye sou li, e men ki resevwa osi anpil èd de peyi Dèzetazini. Donk mwen t ap tande konbyen de milyon, de bilyon, donk ke peyi a li depanse pou ede lèzot nasyon atravè lemonn. E donk mwen kwè ke anpil ap atann, paske gen yon grann diferans, e nou ta di non sèlman yon diferans, men gen yon enpak sa kapab fè, donk, sou lemonn antye, sou tout gouvènman dan lemonn. Donk, ki moun sa ki ta prezidan Dèzetazini? Donk, se gwo zafè. Donk, se sa ki fè ke li enpòtan anpil. Li enpòtan. Yeah, si pèp la ta kenbe pouvwa a, e si se Kongrè ki pase lwa, ki wòl lidè? Bon, lidè a, li gen yon gran wòl. E byen ke gen anpil bagay ke li kapab fè li menm pèsonèlman, e gen anpil lòt bagay, donk fò li pase, donk pa dòt chemen, gen dòt, nou ta di, fòmalite ki dwe ranpli, donk Kongrè va bezwen, donk, apwouve anpil ladan yo, e donk, men sepandan, nou jwenn ke lidè a, selon li menm, donk wòl pa l, li kapab jwe yon gran wòl nan ajanda ke l genyen, li kapab pouse de lwa e de refòm ki kapab pou e osi ki kapab kont pèp la, e an patikilye, men lemonn an jeneral. Donk nou jwenn ke se sa k fè, nou ta pran yon egzanp. Pa egzanp, prenons le cas d'un président ki ta demokrat, donk li voye, li, se vre li gen des agendas ke li kapab vle fè pase pa le Congrès. Men Kongrè a, li kapab bloke e li kapab apwouve anpil ladan yo. Donk kounye a, pèp la kapab soufri e pèp la tou kapab, e lemonn antye kapab soufri. Donk lidè a li jwe yon wòl, yon wòl ki enpòtan nan, menm kan se pa ta li menm pèsonèlman ki responsab de tou, men li jwe yon wòl ladan. So, kisa nou ta dwe fè? Bon, mwen kwè ke se pou sa ke nou ta ankouraje, donk, pèp la, sitou ki ap priye pou Bondye ta dirije yo sou ki moun pou chwazi. Donk, pou yo ta anvizaje non sèlman vote pou moun sa a ki an favè yo a, men pou tout patizan moun sa a. Mwen vle di pa la, donk, se kòmsi si ou ta vote yon prezidan repibliken, donk ou ta dwe gen anpil avantaj. Si ou vote patizan li, gen anpil lòt moun ki prale nan eleksyon ansanm avè li, e congressman, e senatè, eksetera. Donk ou ta dwe anvizaje non sèlman vote pou moun sa, men vote pou lòt moun ki kapab ede l nan konba ke l pral mennen nan tèm, o kou tèm li an. De menm ke si ou anvizaje vote yon demokrat, paske se li menm ki an favè ou, donk li ta bon tou pou eseye vote moun sa yo ki patizan li, paske se yo menm ki va, donk, kòm yon bourade li, ansanm avèk pwogram li yo, nan sa ke l va bezwen fè e sa ke l va bezwen akonpli. Donk, pèp la ta dwe anvizaje tou sa. Men sepandan, nou konnen ke, kòm nou toujou di, menm dan le pase, ke yon moun pa ta dwe ap vote yon moun paske li renmen fason li, oubyen paske, donk, li fanatik li, men li bezwen, donk, anvizaje osi, donk, tout pozisyon moun sa a, pozisyon li, e, donk, swa nan Bondye, oubyen pozisyon li an favè, donk, lòt pèp, lòt nasyon ki ap gade sou Lèzetazini. Ok, bon, mèsi pastè. E nou di tout zanmi yo a la pwochèn pou yon lòt seyans parèy. Bon, mèsi pou kesyon yo. E nou kwè ke zanmi m, nou pral kontinye avèk pwogram Frèzesè Kris Kapab nan moman an. E nou gen anpil a pataje ansanm avè w. Nou gen de envite ki va la pou pataje avèk ou tou. Men nou prale kontinye kounye la avèk premyè mizik ke nou te prepare pou nou ap mande w pou rejwi avèk li. E tousuit aprè, kòm dabitid, ou va gen Fanel Mervil. Donk, chers amis, ou t ap gade koral de MEBSH de Côte-Plage, Port-au-Prince, Ayiti. Donk, nou kontan, se yon gwo kout chapo ke nou voye pou tout efò sa yo, teknik e espirityèl ke nou jwenn ke pèp nou ap fè an Ayiti. Donk, kòm nou te anonse ou, nous avons maintenant Frère Fanel e nou prale travèse bò tab li a, e nou pral mande Frè Fanel kijan sa ye, e kisa ke ou pote pou w pataje avèk zanmi pwogram Frè e Sè Kris Kapab semèn nan. Pastè, nou salye w. Medam, mesye, nou salye w, nou di w byenvni nan emisyon nou pou jodi a. Nou gen yon emisyon ki domine dayè pa eleksyon, eleksyon an Ayiti, eleksyon Ozetazini. Nou gen yon envite, men byen avan, n ap pataje avèk ou kèlke enfòmasyon ke nou pote pou ou. N ap di w ke le GIAP, ki se Groupe d'intervention des affaires publiques, ki te òganize yon deba nan peyi Dayiti antre 5 kandida nan kous elektoral la nan peyi Dayiti. Se te Jude Célestin, Moïse Jean Charles, Jovenel Moïse, Jean Henry Céant avèk madam Edmond Supplice. Ebyen, moun sa yo, yo te patisipe nan yon deba, kòm nou di, ki te fèt semèn pase a nan Pòtoprens. Ebyen, òganizasyon sa a deklare ke si gen yon sondaj ki te soti aprè eleksyon an, ke se pa li menm, se petèt yon de moun ki te bay yon sondaj sou non òganizasyon an, men yo menm yo pa bay sondaj, yo pa bay klasman sou zafè deba sa a ki te fèt nan Pòtoprens. N ap di w jedi ki sot pase la, Jovenel Moïse, alò ke l te an toune nan Milo, Milo se fyèf dayè de Moïse Jean Charles, te gen yon afwontman ki te fèt antre patizan Moïse Jean Charles e patizan Jovenel Moïse. E se te entèvansyon lapolis ki te anpeche ke sitiyasyon an te ka dejenere. N ap swiv, nou byen kontan di fèt ke pa t gen plis dega ki te fèt nan antre de patizan de kandida sa yo. Vandredi dènye, karavàn Moïse Jean Charles la, li te, alò ke li te nan zòn Latibonit, li te resevwa plizyè kout wòch epi egalman de kout zam ki te tire sou karavàn Moïse Jean Charles alò ke li te an toune elektoral. Nou, ankò entèvansyon lapolis te anpeche ke te gen plis de pè ke de mal. N ap di w, direktè polis nasyonal la, ki se Michel-Ange Gédéon, li menm egalman, li te an toune nan Latibonit e pli presizeman nan zòn Sen-Mak e nan Gonayiv, kote ke li deklare ke gen dispozisyon ki pran aske nan zòn sa a pou ke eleksyon yo pase e ke lapolis nasyonal li menm, li gen yon wòl ki net ke l ap jwe nan kous elektoral yo nan peyi Dayiti. E li pase dè enstriksyon byen presiz a moun k ap dirije depatman, lapolis nan depatman Latibonit, de fason ke menm jan enstriksyon yo bay pou tout lòt depatman yo, pou ke lapolis pa pran pozisyon pou kandida nan eleksyon k ap fèt nan peyi Dayiti. Eleksyon toujou, n ap di w ke depite Gracia Delva, ki kandida pou senatè nan zòn Artibonit, alò ke l te an kanpay elektoral, li te viktim de yon tantativ dasasina. Byen erezman, nou ta di plito ke li te pran de blesi, men yo pa t grav. Gen 2 nan sipòtè li yo ki te egalman blese, men pa t gen moun ki mouri. Alò, nou konnen ke nou nan peryòd elektoral, se toujou, tansyon yo toujou trè anime, trè surchofe antre patizan yo nan peyi Dayiti. Men an fèt, nou swete ke aske tout bagay pase byen, paske trè byento, swa le 9 oktòb k ap vin la, nou pral gen eleksyon nan peyi Dayiti. Nou gen pou n pale an lon e an laj de sa avèk envite nou, envite espesyal nou pou jodi a, se Doktè Berthier, Doktè Berthier ki se yon moun ki trè koni nan kominote a, ki ap milite depi lontan nan kominote a, ki jodi a vin pale nou de de bagay ki ase enpòtan pou nou nan kominote a. Se tou dabò, li pral pale nou de Book Fair oubyen Foire du Livre ki toujou fèt chak ane nan Stanford. Li pral pale nou de sa, epi answit, nou pral pale enpe de eleksyon ki pral fèt trè byento nan peyi Dayiti. Tou dabò, n ap bay Doktè Berthier opòtinite pou li salye zanmi telespektatè yo. Doktè Berthier, nou salye w, nou byen kontan difèt ke w avèk nou jodi a. Nou salye w tou, Fanel, e mèsi pou opòtinite sa ou ba nou an, pou nou pale avèk oditè yo. E n ap pwofite tou salye telespektatè emisyon Frè e Sè Kris Kapab. M panse ke se yon opòtinite li ye pou mwen, pou m pote enfòmasyon avè yo, pou m pataje enfòmasyon avèk yo, e petèt ke m ka di de bagay ki ka trè enterese yo, e petèt dans le futur m ka retounen la ankò pote lòt enfòmasyon pou yo, piske se sa nou renmen fè, nou renmen patisipe, pataje enfòmasyon avèk kominote a. Bon, efektivman, n ap di w ke, avan nou rantre nan bouk fè a la, n ap di w ke Doktè Berthier, n ap gen yon lòt opòtinite pou nou genyen li, pou l pale nou, pou pale nou de aktivite pwofesyonèl li antanke moun k ap sèvi kominote a, antan karyè li kòm kawopraktè. Men pou jodi a, n ap pale de bouk fè la. Premyè kesyon ke m ta ka genyen pou ou, Doktè Berthier, kisa nou genyen pou dyakout nou, nan dyakout nou pou bouk fè la pou ane a? Bon, e dayè, 17 an vle di yon pakèt bagay. Se 17èm edisyon nou. Nou gen 17 an depi n ap fè Foire du Livre nan kominote a. E nou toujou jwenn, moun yo toujou satisfè. E otè ke nou mennen yo tou, se des auteurs de très grand calibre e ki soti atravè tout kote. Ki soti tout kote, se pa, nou pa pran des auteurs sèlman ki rete nan Connecticut oubyen nan New York. Nou gen des auteurs ki menm soti an Ayiti, ki soti an Itali, soti Kanada, ki konn vin patisipe avèk nou. Donk se yon pwogram rich, kote ke nou genyen, se yon pwogram literè ke l ye, men kote ke nou konn fè sèten bagay atistik pase tou. Men li bokou pli literè, piske nou gen yon pèp, e pèp ayisyen se yon pèp ki ekri anpil. Alò n ap pale ekriven nou yo, yo ekri anpil, anpil, anpil. Men malerezman, gen anpil ladan yo ki pa jwenn ankourajman, paske ouvraj yo pa pase, yo pa vann anpil ouvraj. Men genyen tou ki vann anpil nan ouvraj yo. Alò, jou sa a ke n ap gen dè zotè k ap vin avèk ouvraj yo, k ap vin pale de ouvraj yo, k ap fè prezantasyon ouvraj yo, e an menm tan tou k ap gen ouvraj yo pou yo vann tou. E n ap gen dòt liv tou k ap la, ki se, e pa otè k la yo sèlman k ap gen ouvraj. N ap gen dè zotè ki petèt dè moun ki pa vivan ankò, men ki gen ouvraj yo ki toujou la, ke yo kapab aprann de li. Moun ki bezwen yon liv istwa Dayiti, pa egzanp, ou bezwen yon liv jewografi Dayiti, ou bezwen de liv de espas ayisyen, ki yon liv de jewografi, ou bezwen de liv enstriksyon sivik, ou bezwen de liv Bouki Ti Malis, menm pou timoun, tout kalite liv. E liv sa yo, yo ekri nan kreyòl, franse, anglè, espanyòl. E kounye a nou konnen ke lang kreyòl la, lang kreyòl la, yo aplike l, yo itilize l anpil ann Ayiti. Donk gen dè zouvraj ki ekri an kreyòl tou. Donk n ap ankouraje moun vini pou yo vin achte liv sa yo, oubyen gade l, piske li opsyonèl, se yon opsyon li ye. Ou gen dwa achte li, ou pa gen dwa achte liv. Paske ou gen dwa pa achte tou, si w pa vle. Men pwogram nan se yon pwogram ki gratis. Ou p ap peye 5 kòb pou vin nan pwogram nan. Sepandan, si w bezwen de liv ki la yo, ou oblije ap peye pou liv sa yo. Bon, se kanmenm trè enteresan, yon foire du livre nan kominote a. Kesyon m ta ka genyen pou ou ankò, èske ou ka ban nou istwa de poukisa yon foire du livre, èske ou ka pale nou kòman nou te fè vin avèk ide sa a? 17 an, se yon bagay ekstraòdinè. Dabò, non sèlman nou pran l yon kote, men nou fè ekòl. E sa nou vle di pa fè ekòl, nou gen anpil lòt eta ki kopye apati de sa Connecticut fè, y ap fè l tou. E nou konnen Connecticut se pa yon kote ki anpil moun ap di ki bò Connecticut la. E ben nou menm nou vle di, nou di fò Connecticut nan map la, nou menm nou di sa, fò l nan kat la. Donk, men sepandan, nou te, e premye ide a soti nan yon pwogram ke yon gwoup nèg te ale, yon gwoup ke m te ladan li, te gen mwen menm, Angelucci, Dorès, eksetera, e dòt moun ki te desann New York nan yon festival du livre ke yo t ap fè, ap òganize. E nou menm nou te di ke poukisa Connecticut pa ka fè l? Poukisa? Piske nou genyen yon kominote k la, nou gen anpil Ayisyen k la, e nou gen dè Ayisyen ki gen nivo pou fè l. E nou gen mwayen yo ke nou ka fè l tou. E nou pale avèk moun k ap fè l nan New York yo, nou esplike, yo esplike nou kijan yo fè l, ki kondisyon, kisa yo bezwen pou yo fè l, e nou pale avèk yo, e nou fè l. E depi lò, depi 17 an nou kòmanse fè l. E youn nan bagay premye esè nou te fè, nou te envite sèlman dè zotè ki vini, ki soti de New York, ki te vini, ki te vin ede nou lanse pwogram nan. A se moman la, te gen Centre du Livre Haïtien ke mesye Manigat t ap dirije. E li t ap dirije li, li te gen yon pakèt ouvraj, li vin avèk liv yo, li vin avèk plizyè otè ki te fè de trè bèl prezantasyon. Siksè ke nèg sa yo te jwenn nan Connecticut, yo te satisfè e tout tan y ap ekri nou, yo te ankouraje nou pou n kontinye fè l. Se sa k fè ke non sèlman nou te, nan ane swivan la, lè n ap fè l, nou te vin envite otè ki soti jis Kanada, Itali, Ayiti. E m ka menm mansyone, pa egzanp, Gigi Dominique, la fille de Jean Dominique, e patisipe avèk nou deja. Youn nan pi gwo otè ayisyen, Edwidge Danticat, ki trè koni, ki te best-seller Ozetazini, ki patisipe nan emisyon Oprah. te patisipe avèk nou deja. Doktè Frantz Leconte a New York patisipe deja. E nou, pou nou site sa yo sèlman. E nou gen anpil Hugues Sefort ki se yon nèg k ap fè pwomosyon lang kreyòl, men misye gen yon PhD ke l etidye a Sòbòn, misye patisipe. Jean Refusé. E nou gen anpil, anpil, anpil. Si n ta tonbe site, nou pa t ap manke. Frantz Voltaire ki responsab yon ekip liv nan Kanada. Li patisipe ladan l deja. Nou gen Madam Tibulle ki te direktris Bibliyotèk Nasyonal Dayiti. Nou envite l, nou fè l vini bò isi a deja. Donk, anpil, anpil, anpil otè, gran otè ayisyen, gran ekriven ayisyen. E answit, nou envite anpil pwofesè ayisyen, de pwofesè k ap anseye nan inivèsite Ozetazini. Lè nou di nan inivèsite, pa nan Connecticut sèlman. Nou gen ki anseye nan inivèsite, nan Connecticut tou, men yo anseye nan New York, yo anseye a Massachusetts, yo anseye toupatou. Donk, se yon jan nou fè, se yon pwogram nou fè pou kominote a. Nou rele pwogram, se yon pwogram familyal. Piske lè nou rele pwogram familyal, se pa pwogram pou yon gwoup moun. Li pou tout moun. Li pou timoun, li pou jèn moun, li pou granmoun. Donk, youn nan aspè k ladan li, sa ke nou ankouraje moun yo vin avèk timoun yo, e nou genyen, m sonje ke, alò, m gen youn nan pitit mwen, pitit mwen, depi yo piti y ap patisipe nan pwogram sa a. Youn nan bagay ki te atire atansyon m, se yon storyteller ke nou te genyen, ki te rele Marie Lydie Sira, ki te vini, ki t ap bay ti, t ap fè des raconter des histoires. E sa toujou rete nan tèt yo. Jiska prezan, lè y ap pale d Ayiti, yo sa raple nou yon bagay kiltirèl. Malgre yo fèt isit, men yo sonje des contes ke yo konn bay timoun ann Ayiti. E yo konn tande l. Donk, ane sa ankò, nou genyen, anvan ke panèl la, ki k ap vin fè pwogram nan nan final, ki gen senk otè ladan l ke m pral mansyone non yo talè pou ou, men nou genyen tou yon sesyon kote nou pral genyen yon storyteller, yon storyteller k ap la pou timoun piti sitou. Yon storyteller k ap la, k ap pou rakonte des histoires, e sitou des bagay ann Ayiti, des contes, des fées, tip de bagay sa yo. E nou genyen yon lòt pwofesè ki soti Boston, ki pral fè yon sòt de sa yo rele creative writing. Sa se pou moun k ap ekri, pou yo ekri, e sitou pou jèn timoun, de teenager, de moun ki vle ekri liv tou. Misye pral fè yon workshop pou yo. Donk nou etabli pwogram. E ankò nou mansyone tout pwogram sa yo gratis. E dans la soirée, dans l'après-midi, alò dans l'après-midi, pa dans la soirée, piske se yon pwogram k ap kòmanse de 1 è a 6 è 30. Donk, nou genyen des auteurs yo k ap vini, k ap vin prezante èv yo. Nan otè yo, nou gen Katia Ulysse, ki se yon pwofesè, li l ap anseye a Baltimore, li l ap la avèk nou, e li menm tou, e pou l konkli, l ap chante pou nou la, paske se yon vedèt tou, li konn chante, se yon chantez, e l ap la. Nou gen doktè Jean Eddy Saint Paul, misye pwofesè nan Université de New York, misye ekri plizyè ouvraj, e answit tou, misye se li menm ki responsab yon seksyon de rechèch ayisyèn ki ap fè nan CUNY University, nan Brooklyn College. Nou genyen Jean Joachim, Jean Dany Joachim k ap la, Joachim k ap soti Boston, misye li menm, li genyen, misye se youn nan nèg k ap fè sa nou rele creative writing pou jèn yo. E misye gen de liv tou, e ke misye ganye de pri nan liv sa yo nan Boston. Nou gen Serge Valcourt, e ki se, byen si, nou pa ta kapab kay pè pou n bouri san batize, e n ap pran, nou pran yon otè lokal, ki se Serge Valcourt, ki ap vin prezante liv li, ki My Beloved Bird, men an menm tan, misye gon doktora an syans metafizik. Donk, misye pral vin pale de yon aktivite de espirityalite, e la ankò, Bondye fè ke m nan emisyon Frè e Sè Kris kapab, men mwen espere ke oditè emisyon, telespektatè sa yo ap kapab vini, vin koze a misye, vin poze l kesyon sou kesyon de espirityalite ke misye pral pale, sou syans metafizik ke misye pral pale. Donk, e nou genyen Jacques Adler Jean Pierre, ki se yon gran powèt, misye gon liv ki ekri, nou tande nou nan peryòd elektoral, misye gon liv ki ekri, alò misye gon, pa yon liv vrèman, se yon sòt de CD, se yon sòt de, yon sòt tip de komedyen, k ap soti dirèkteman Dayiti. Misye ap travay nan Radyo Karayib, bagay la rele Bòs Madichon pa nan politik. Alò, m panse bagay la se enteresan, nou nan peryòd elektoral, non sèlman ann Ayiti e Ozetazini, pou nèg la di w Bòs Madichon pa nan politik. E misye se yon dekri de la sosyete ayisyèn. E m panse ke se yon bagay ki ase enteresan pou nou vin tande misye, vin pataje avè l, vin tande l, epi kijan l pral dekri, poukisa l di Bòs Madichon pa nan politik. Dirèkteman Ayiti l ap vini, l ap soti pou l vini. E misye di, malgre l ap la nan samdi 8 avè nou, fò l vote nan dimanch 8 ann Ayiti. Trè, trè, trè enpòtan. Alò, mwen envite nou tout vin patisipe nan pwogram nan. Se yon pwogram ki gratis. Ou p ap peye 5 kòb. N ap kòmanse depi 1 è de laprèmidi jiska 6 è 30 di swa. Nou gen yon kote ke E ap gen yon vant de siyati, otè yo ap siyen liv yo. Si w achte yon ouvraj nan men otè ki la, l ap siyen l pou ou. Gen de liv k ap la tou, otè sa yo p ap la yo menm. Men sepandan, liv ou achte ke otè yo la, y ap siyen liv yo pou ou. E donk, jan nou di an la, gratis ti cheri, vin patisipe, vin poze kesyon, epi vin nan yon anbyans familyal. W ap wè de moun ke w gen dwa gen ennan, dezan, twazan ou pa wè. Petèt ou p ap travay menm kote a moun nan, moun nan pa mache nan menm legliz avè w, men se yon pwogram familyal li ye kote Ayisyen rankontre, epi pou nou pale, pou nou dyaloge. E yonn nan bagay ankò pou ke nou di nou, pwogram nan pa pou Ayisyen sèlman, se pou tout kominote a nèt. Men etan done ke se yon pwogram ke Association des professionnels haïtiens de Connecticut ap fè, se yon pwomosyon de la culture haïtienne, une promotion de la littérature haïtienne, donk nou envite kominote a vini, vin tande nou, e vin wè de valè ke nou genyen, piske nou gen anpil valè. Bon, nou, si nou ap swiv Doktè Berthier, nou wè li pale avèk anpil pasyon. Se kòmsi li ta gentan fè tout jounen ap pale de foire du livre sa ki ap fèt trè byento nan Connecticut, ki dayè ap selebre 17èm ane li depi ke y ap fè foire du livre sa. Mwen menm pèsonèlman, m al nan fwa sa prèske chak ane. M ka di nou m toujou satisfè, gen anpil kozri, gen anpil deba, epi gen anpil mizik tou, mizik fòlklorik ayisyèn ki toujou jwe. Se sèten ke si ou al nan fwa sa, ou p ap manke, ou p ap manke enjoy an moman ke ou pase a. Gen anpil otè, kòm li, Doktè Berthier sot di nou, ki patisipe, ki la, ke ou petèt pa t janm konn, ke ou t konn tande y ap pale de yo swa nan televizyon oubyen nan radyo, men ke w ap wè fas a fas, se kanmenm kèlke choz de trè enteresan. Bon, nou di Doktè Berthier, èske m pa konnen èske l ta ka bay moun yo kowòdone? M kwè fwa la li fèt se nan 36. L ap fèt nan 34, alò, l ap fèt nan Ferguson Library, ki nan Southern Branch, nan 34 Woodland Avenue, nan Stamford, Connecticut. Nimewo telefòn pou rele se 203 981 58 36, 203 981 55 27 e 203 351 82 80. Alò, dat la, se samdi 8 oktòb. Samdi 8 oktòb 2016, de 1 è de laprèmidi jiska 6 è 30 di swa, e nan 34 Woodland Avenue nan Stamford, Connecticut. Rele nou, e si w bezwen voye yon imèl ba nou, ka voye l nan apacinc@yahoo.com. Mèsi. Bon, medam, mesye, zanmi telespektatè, nou byen kontan di fèt ke ou ta branche, ou ta koute Doktè Berthier ki te vin la pou pale nou enpe an laj, an lon e an laj de Foire du Livre ki ap fèt trè byento. Bon, lè nou rive, men sepandan, m pa konnen si n gen yon minit pou n ta ka di Doktè Berthier, an ki pèsepsyon li konsènan eleksyon ki pral fèt ann Ayiti la trè, trè, trè byento, le 9 oktòb. Nou p ap pran anpil tan, men nou ta renmen ke ou di nou de twa mo de kisa w panse de eleksyon k ap fèt ann Ayiti la le 9 oktòb. Alò, souvan, depi w rive nan yon emisyon, yo toujou ban m yon pakèt lòt chapo. M vini pou m pale Foire du Livre, men yo poze mwen kesyon sou kesyon politik. Antank Ayisyen, mwen trè enterese avèk politik ayisyèn. E mwen trè enterese pou peyi mwen kapab chanje. M panse eleksyon an de tay, eleksyon an enpòtan, piske aktyèlman, nou, tout enstitisyon nou yo brankal. Enstitisyon nou yo manke. O nivo di Kongrè, Sena de la Repiblik, Sena pa menm, nou pa, li pa menm gon bon jan de tyè ladan l. Donk, fòk eleksyon an fèt pou nou kapab konplete Sena a. Nou, fò eleksyon an fèt pou Kongrè, pou chanm depite a konplete. E lè sa yo fin konplete, nou gen kolektivite teritoryèl la ki trè enpòtan pou avni peyi sa a. Nou bezwen l. Nou genyen, sètadi, kou de kasasyon, tout manda tout moun fini ladan li. Donk, fòk nou konplete kou de kasasyon. On peyi pa ka mache san enstitisyon. Donk, e eleksyon ka ba w rezilta sa. Li trè enpòtan, m panse ke fò Ayisyen yo bay on enpòtans. Al vote pou moun ke w vle, sa se dwa w. Ou chwazi kandida ke w vle vote a. Men sepandan, li enpòtan tout moun al leve, al vote, vote pou on pwogram. Ki moun ki ka pote on pwogram, on bagay pou chanje peyi sa, pou mete peyi sa sou ray, paske peyi a gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Nou kapab wè anpil dezòd fèt anndan peyi a. Nou vin reyalize ke gen pwoblèm de sosyete anndan peyi sa. Pèsonn pa respekte pèsonn, pèsonn pa respekte anyen. Tout jounen se on tibilans. Moun yo bokou pli fò kounye la nan kraze brize, olye ke nou chita ansanm pou nou fè on bagay. M panse fò nou kòmanse pa eleksyon k ap fèt 9 oktòb la, fè on eleksyon, moutre moun e ke nou kapab fè on eleksyon byen ke etranje a pa vle finanse l. Se pèp ayisyen ki finanse eleksyon an, ann moutre ke nou gran, ke nou ka fè on bon eleksyon. Bon, anfèt, sa se avangou entèvyou nou pou ke n ap genyen avèk Doktè Berthier. Nou di w mèsi difèt ke w t ap koute nou jodi a, w t ap gade emisyon an. E nou ap ba w randevou pou la semèn pwochèn, kote ke n ap gen yon lòt emisyon. Frè e sè Kris kapab e a byento kòm nou diw. N ap pase mikwo a mentnan a Pastè Esther pou swit emisyon. Mèsi. Amen. Donk frè Fanel nou kontan avèk tout patisipasyon e Doktè Merzier e osi Berthier, padon, Doktè Berthier e osi tout enfòmasyon ke nou pataje avèk ou chè zanmi nan pwogram Frè e Sè Kris Kapab. Men dezyèm mizik ke nou te prepare pou nou ofri ou, Tousuit aprè mizik sa nou prale medite ansanm paske lè nou li limite men nou ap mande w pou rejwi ansanm avèk nou a toutalè pou swit emisyon Frè e Sè Kris Kapab. Amen. Donk, aprezan, chers amis, nou ap mande w pou w prepare kè w, paske nou prale medite ansanm, nou pa rete anpil tan, men nou kwè ke Le Seigneur li gen quelque chose à communiquer à nous à travers sa parole. Donk, nou ap mande w tousuit pou relire avèk nou pòsyon ke nou te li o debi, paske se la nou prale pale ansanm avèk ou. E Jean chapitre 14, les versets 3 et 4. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place, et lorsque je m'en serai allé, et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Amen. Donk, chers amis, nou jwenn ke se depi tanto en mwa e nou ap elabore sou pasaj sa a. E nou te konsidere, nou te konsidere twa sijè deja. E ladan li, nou te pale ansanm avè w de plizyè demè. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Nou te di osi ke le Senyè te di disip yo, je m'en, lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai. Nou te pale ansanm avèk ou de sa, je reviendrai. Jodi a, nou konte klotire pasaj la avèk pwomès sa ke Kris te fè avèk kretyen fidèl yo, tous les chrétiens fidèles, inclus vous qui m'écoutez en ce moment. Li di, Et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. E, lòske nou konsidere fraz sa, chers amis, nou jwenn ke li e ban nou lide de randevou, de randevou. Li parèt ke le Senyè li gen yon randevou ansanm avèk nou, e les fidèles chrétiens, e sa yo ki pase de nouvo, ki fèt ankò yon lòt fwa, qui sont transformés et qui mènent une vie chrétienne avec Dieu. Donk, li gen yon randevou ansanm avèk nou. E piske lòske nou gen yon randevou, e nou pral wè ki pozisyon nou e fas a yon randevou. Kisa ke nou fè lòske nou gen randevou avèk yon moun? E anpil de ou menm ou gen randevou plizyè fwa. Prèske chak jou ou gen randevou avèk yon lòt moun. E lè w gen randevou, gen moun ki toujou pote atansyon aske randevou a, donk li menteni. E gen yon lòt ki gen randevou, men sa pase l pa loubli. E sa fèt plizyè fwa. Men sepandan nou jwenn ke Bondye nan syèl la, li konte sou nou ke li gen randevou avèk nou. Gade sa l di nan Mak chapitre 13, vèsè 33. E li di, Prenez garde, veillez et priez, car vous ne savez quand ce temps viendra. Ah, Bondye konnen, e mwen menm avèk ou, li konnen lavi nou trè byen, li konnen gen moun ki atantif, e gen moun ki gen pawòl, ki gen mo donè, lòske li gen randevou avèk yon moun, donk li prepare kè li, e li kenbe pawòl sa, li kenbe randevou sa, li p ap an reta, e li p ap kite moman an pase pou li dan loubli, men li mete li an evèy, paske se sa Labib li di. Li di, Prenez garde et veillez et priez, car vous ne savez quand ce jour viendra. E randevou sa a, si ou byen gade, li pa gen yon lè egzak, paske Labib di pèsonn pa konnen randevou sa a ke Kris ban nou an, pa gen moun ki konnen ni lè a, ni li menm, ni Papa, ni okenn lòt moun pa konnen l, men li di le Père seul, le Père seul konnen ki lè, ki jou egzakteman. Men nou jwenn ke Jezi li te bay disip yo des indices. Donk, pou li pa kite yo dans l'erreur. Mwen menm avèk ou, nou konnen pou sa ki ap pase dans le monde kounye la, donk randevou sa li pa twò lwen. Li pa twò lwen. Car la parole de Dieu est certaine et véritable. Il reviendra et il nous prendra avec lui. Or, nous savons que Dieu est saint. Pour vivre avec Dieu, il faut être semblable. Donk, se sa ki pote nou a mande, ki moun sa yo ke Lesenyè ap vin chèche? Ki moun sa yo ke Lesenyè ap vin chèche? Je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Donc, si nous aspirons à vivre avec le Seigneur dans sa gloire, donk ki jan de moun ke nou dwe ye? Ki jan de moun ke nou dwe ye? E Lesenyè li p ap vin chèche tout moun. Se pa tout moun, byeneme, ki ap konnen retou sa a e ki ap konnen anlèvman sa a. Nan Matye chapitre 24, vèsè 40 e 41, li di, Alors, de deux hommes qui seront dans un champ, l'un sera pris et l'autre laissé. De deux femmes qui moudront à la meule, l'une sera prise et l'autre laissée. Poukisa youn prale, lòt la ap rete? E paske nou te di w, se pa tout moun ki ap konnen randevou sa a. Li pa pou tout moun. Men se pou moun ki, nou te di w deja, qui sont nés de nouveau et qui mènent une vie attentive avec Christ, qui ont des oreilles pour écouter, qui écoutent. Chers amis, paske preparasyon sa a, mwen menm avèk ou, li nesesè ke nou fè l nan lavi nou, si nou ap tann pou nou ale avèk Lesenyè, pou nou al viv avèk li. Nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 16 e di a 18, li di, Car le Seigneur lui-même, le Seigneur lui-même à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel. Les morts en Christ, alors suivez bien, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec lui, avec eux sur des nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec Christ. L'apôtre Paul, qui a écrit ce passage, li di pèp de Thessalonique, donc il y a de quoi nous consoler. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Poukisa cette consolation? Se paske sa ke nou ap viv sou tè sa a, donk se trajedi chak jou. Donk se krim, se revòlt, se tout move bagay ki ap fèt sou tè sa a. E ou menm chè frè e sè ki kretyen, donk ou soufri anpil, menm si w ap viv avèk lajwa, car c'est la joie de Christ qui est notre force, donk ki pèmèt ke nou ap viv avèk kè kontan, ap viv avèk espwa, donk ap vaquer ou chak jou à vos activités, paske ou konnen ke la protection divine li kouvri ou e ke ou sòti w ap rantre lakay ou. Men se pa tout moun ki gen menm santiman sa, paske gen ki livre au désespoir, paske tout moun ki pa gen Kris, ki ap viv san Dye, donk se yon vid ki nan yo menm. Donk suisid, donk alkòl, dwòg, se tout bagay sa yo ki fòs yo, ki yo chèche fòs ladan yo. Men ou konnen, la joie de L'éternel seulement peut être notre force. E se sa la Bible di, se pa tout moun ki gen konfyans sa a. Se pa tout moun. Men Lesenyè li ap vini. Vèsè sa a ke nou pral kite w avèk li nan Sòm 89, vèsè 16, nou ap mande w pou li avèk nou sou ekran televizyon an. Li di, Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche à la clarté de ta face, ô Éternel. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Se pa tout moun ki va tande son twonpèt la, chers amis. Se pa tout moun. Piske se pa tout moun ki va tande son twonpèt la, donk se pa tout moun ki ap prepare pou ale avec le Seigneur, pour être enlevé. Paske la Bible nous dit clairement que de deux hommes qui va ensemble, youn va ale, lòt la va rete. Ou konprann? Sa ki ale a, se sa ki tande son twonpèt la. Li va tande li. E la Bible dit, heureux le peuple. Heureux le peuple. Vous êtes heureux lorsque ou gen zorèy pou tande la voix de Dieu, pou tande le son de la trompette de Dieu. Paske nan moman anlèvman, se ou menm ki va ale e se ou menm ki va tande son sa a. Chers amis, nou gen yon randevou. Mwen menm avè w, nou gen yon randevou. Mwen fè anpil efò lòske mwen gen randevou avèk yon moun pou mwen fè e pou mwen kenbe randevou sa a. E pou ale nan randevou a. E paske li pa bon lòske yon moun li gen randevou avè w epi pou bliye, pou neglije sa. Paske si ou ap e akoutime ou a neglije, donk se va yon move abitid nan lavi w e sa kapab koute ou anpil. Men nou e bezwen efòse nou, paske le Senyè li ap retounen kanmenm. Nou te, petèt ke nou pap e gen, nou va chanje pasaj la, men nou vle santi ke moman sa yo ke nou te pase ansanm, etidyan cette portion de la Bible, donk li pote efè nan lavi w, paske premyèman, il y a plusieurs demeures dans la maison de Dieu notre Père. Dezyèmman, je reviendrai. Je reviendrai, je m'en serai allé vous préparer une place et ensuite je reviendrai. Twazyèmman, donk, je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Nan menm moman ke mwen ap pale w la, ansanm avèk ou, m santi sou kè mwen, donk, pou ta pale ansanm avè w de kote Lesenyè ye a e kote nou prale an viv ansanm avèk li a. Men nou espere ke Christ li deja pale anpil avèk kè w e ke w deja edifye. Nou gen yon ti mòso mizikal ke nou te ankò prepare pou nou ofri w e tousuit aprè nou va bezwen pran konje de ou, men avan ke nou ale, kite nou fè w tande ti pòsyon sa a. Chers amis, réjouissez-vous et à tout à l'heure. Chers amis, nou kontan pou nou te ansanm avèk ou nan moman sa a. Donk, se te yon moman beni, daprè mwen, e mwen kwè ke pou anpil de ou, ou te resevwa osi benediksyon pa w. Donk, sepandan, moman rive ke nou dwe di orevwa, e nou va ansanm ankò la semèn pwochèn. Nou kwè ke Lesenyè li va pèmèt nou ansanm pou nou kontinye pale avèk ou e kontinye pote enfòmasyon sa yo pou ou. Que le Seigneur donc vous bénisse et vous garde. À la semaine prochaine pour une émission du même genre.